Bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? E nou deja wè se Lucas Prod ki anfas nou la, ke nou anfas aeroporto di Cascavel e Guarujá. E nou vini pou nou al prezante w kèk grenn bagay anndan vil Cascavel. E nou deja konnen ke Lucas ap travay pou l pote bon jan enfòmasyon pou ou e bon jan bèl videyo pou kapab satisfè ansanm avèk Lucas Prod. E nou deja la pou nou pral prezante w kèk grenn bagay e m panse ke ou pral swiv ansanm avèk Lucas avèk travay sa e pou kapab pote ba ou jounen jodi a. Rete avèk Lucas pou kapab swiv e sa ki pral fèt la e n ap tounen ansanm avèk ou. Nou tounen yon dezyèm fwa pou nou kapab plis enfòme w de sa k ap fèt anndan vil Kaskavè. E nou konnen ke Lucas ap travay pou l pote bon jan enfòmasyon pou ou e bon jan e bèl videyo anndan vil Kaskavè e kote ke nou te prezante w premye fwa, nou te anfas e aeroporto di Cascavel anndan Bwa Louja e nou konnen ke se sou antre a ke nou ye la kote nou prale anndan pou nou kapab fè w wè e travay sa ke n ap fè anndan vil Cascavel la. E n ap gade wout la dèyè m lan, se antre aeroporto a e kote nou prale pou kapab wè aeroporto sa ki anndan vil Cascavel ki se Bwa Louja ki se yon ti depatman kote aeroporto sa disponib. E sa k fè ke nou vini pou nou kapab prezante w videyo sa e m panse ke ou pral kontan. E ou pral fè anpil bèl travay avèk videyo sa pou pataje l avèk fanmi w, zanmi w, pou fè travay la rive pi lwen. E nou pap mande w lajan, nou pap mande w lò, e n ap mande w kapab sèlman abòne pou ka fè travay la rive lwen. E Lucas Prod ap travay, e ou menm fè rès travay la pou Lucas kontan, pou kapab rive pi lwen avèk chanèl sa. Mèsi e nou konte sou ou, e nou pral swiv pi bèl bagay toujou. Ann ale! Fanatik mwen yo, nou konnen ke Lucas ap travay e kote nou anndan aeroporto di Cascavel, se sak fè ke nou vini la pou nou kapab wè aeroporto a. E nou konnen ke atravè de maladi sa kap fè anpil aktyalite ki se kovid 19 e anndan vil Cascavel, e sak fè ke nou vini pou nou kapab fè w wè aeroporto sa e kote pa gen avyon kap sikile. E sak fè ke nou vini pou nou kapab plis enfòme w e de sa k ap fèt anndan vil Cascavel. E nou konnen aeroporto se yon ayewopò kote ki kapab fè e sitire tout avyon k ap sòti nan kèlkeswa sidad li ye a, depi w ap vin nan vil Cascavel e ou konnen ke se nan aeroporto sa ke w ap desann. E depi w fè biyè pou w vini, se anndan aeroporto sa ki se aeroporto di Cascavel. E sa k fè ke nou vini pou nou fè w wè aeroporto sa, e ou menm k ap swiv Lucas Prod, kontinye swiv Lucas e pou nou kapab pote bon enfòmasyon pou ou anndan vil Cascavel. Zanmi m yo, mèsi anpil dèske w ap sipòte e Lucas Prod, dèske w ap abòne avèk chanèl sa, e nou konnen ke pa gen avyon jodi a k ap, pa gen avyon jodi a e k ap vole, pa gen anpil sikilasyon e nou vini pou nou kapab fè w wè sa anndan vil Cascavel. Aeroporto a la e nou toujou ap enfòme w kote ke nou anndan aeroporto di Cascavel. E mèsi dèske w ap sipòte Lucas, dèske w ap fè travay sa rive lwen e nou anndan la e n ap fè bon jan enfòmasyon pou n pote bon jan videyo pou ou. E mèsi anpil avèk tout fanatik e Lucas Prod e k ap travay ansanm avèk Lucas Prod pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Mèsi zanmi m yo, mèsi fanatik mwen yo dèske w ap sipòte Lucas Prod avèk Lucas e n ap travay e pou n kapab rive. E anndan la e nou konnen se la ke e tout moun ap travay e tout moun ap fè de seri de sikilasyon anndan an. E anndan ayewopò sa e nou genyen kote machin bis antre vin pote pasajè yo e nou genyen taksi, nou gen taksi moto tout la yo ki gen espas pou yo ki lib pou yo vin kanpe. E nou genyen tout aksyon anndan la ki kapab pwodui e pou ayewopò sa kapab grandi anndan vil Cascavel. E mèsi zanmi m yo, nou pap janm sispann di w mèsi dèske w ap sipòte e Lucas Prod. Kote. Kote la nou anfas estasyon di aeroporto di Cascavel a. E nou nan estasyon an la ke nou vini pou nou kapab wè e kote ki gen yon bèl pakin pou kapab pasajè yo ki vin k ap vin chèche zanmi yo, k ap vin chèche fanmi yo e anndan aeroporto sa. E sa k fè ke nou vini la pou nou kapab fè wè yon gran estasyon, e yon gran estasyon anndan an la e pou tout moun kapab pakin machin yo la. Estasyon sa, se pa yon estasyon kote ou konnen ke w ap peye pou vin pakin machin ou. Se yon kote ki lib e pou tout moun k ap vin dè fanmi yo, zanmi yo, yon moun ki pwòch yo, yon moun ki chè pou yo, k ap fè vwayaj, ki vin ap desann anndan aeroporto sa. Se sa k fè ke nou vini pou nou kapab fè w wè e gran estasyon sa pou Cascavel, pou aeroporto di Cascavel. E mèsi dèske w ap toujou swiv nou pou nou kapab fè jan de enfòmasyon sa yo pou ou, jan de rechèch sa yo pou ou anndan vil Cascavel. M panse ke w ap swiv Lucas, rete avèk Lucas pou kapab pi bèl videyo, pou bèl travay sa. Rete sipòte Lucas. Bon, aktyèlman la nou anndan aeroporto e n ap vizite. E kamera ap fè w wè tout anndan la. E Lucas Prod ap travay pou l fè bon jan enfòmasyon sa yo e anndan aeroporto sa. E sa k fè ke n ap gade la. E n ap wè tout bagay sa yo. M panse ke n ap moute e pou n kapab rive anlè aeroporto sa. E anlè a gen yon bèl resepsyon kote ke gen restoran e gen tout bagay yo vann anndan la. E Lucas Prod ap travay pou l pote bon jan enfòmasyon sa pou ou. E m panse w ap swiv Lucas Prod. E n ale ansanm avèk mwen, an nou moute. Ok, nou anndan la, e n ap gade dèyè do m nan la, gen yon bèl resepsyon, e kote pou yo fè manje pou moun pasaje yo vin achte, e anndan aeroporto sa. E m panse ke se bèl travay anndan vil Cascavel avèk aeroporto sa. E m panse kamera ap fè w wè tout e travay ki gen anndan la. E sa k fè ke nou mache pou nou vin vizite, pou nou vin kontwole travay sa. E nou konnen ke Lucas ap travay pou l pote bon jan enfòmasyon pou ou. E anndan la nou konnen ke gen bèl banyo, e gen kote pou bwè dlo, e men gran resepsyon sa, e gran resepsyon sa, se yon gran resepsyon kote yo fè pou plasman e restoran. Ou menm k ap vwayaje, ou ta bezwen achte manje, depi w desann anndan aeroporto sa, e m panse ke w ap jwenn kote pou achte bagay pou manje, pou bwè, e pou kab satisfè avèk vwayaj sa. E m panse Lucas, e n ap gade dèyè m la, tout sa se espas pou anndan ki gen bèl gran espas sa pou restoran an la. E sa k fè ke Lucas Prod ap toujou travay pou kapab transfòme, pou pote bon jan enfòmasyon pou ou. E zanmi m yo, e fanmi m yo, n ap konnen ke Lucas ap travay pou fè bon jan rechèch e bon jan enfòmasyon. E n ap gade nan vit la la. E n ap gade anba a la, e sa se espas kote pou avyon an e vrèman debake. E se yon gran espas e kote avyon an ap debake. E zanmi m yo, e n ap swiv ansanm avèk Lucas Prod k ap fè bon jan de travay sa e anndan Cascavel. Sa se tout espas kote avyon an ap fè dè rechèch. Lè w vini, pa gen afè w ap desann atè, ou tou pase anlè pou w antre anndan avyon sa. Ou lè w prale toujou, ou pase anndan an la pou w kapab desann nan avyon sa. E menm jan tou, e lè w vini tou, w ap fè jan menm bagay sa nou te di w la, w pa nan desann avyon, e ou tou pase pa anlè pou vini anndan aeroporto sa. Se bèl travay zanmi m yo. Ou menm ka sipòte Lucas, nou p ap mande w lajan. Nou p ap mande w lajan. Zanmi m yo, nou p ap mande w lajan, sèlman e swiv e Lucas Prod. Abòne avèk chanèl la, zanmi m yo, abòne. Peze klòch notifikasyon pou pa rate okenn videyo nou poste sou chanèl sa. Zanmi m yo, swiv Lucas Prod. Swiv mwen, mache avèk mwen pou jan enfòmasyon sa yo pou nou pa rate yo. E Lucas ap travay anndan vil Cascavel pou l fè toupatou pou l pote bon jan enfòmasyon pou ou zanmi m yo. M panse ke w ap swiv ansanm avèk mwen e w ap kontinye swiv pou nou pral fè w wè plis travay toujou. Ann ale pou n kapab wè rès travay yo. Nou anfas kote pou vin tcheke e kote pou fè pasaj pou kapab pran avyon pou ale kèlkeswa sitad e ou prale a. La w ap gade la dèyè do m nan, se la ke pou vini pou pran liy nan, pou pase, pou kapab vini, pou pran e fè de jan de pasaj ke w ap fè a. E la pou vin tcheke, e la pou fè tout travay ou anvan ou vwayaje pou ale kèlkeswa sitad anndan vil Kaskavèw. E kèlkeswa kote ou prale anndan vil Kaskavèw, ou ta renmen pran avyon, se anndan la pou vini pou fè biyè, pou kapab ale. E ou gen fanmi w k ap vini ki nan lòt sitad, kankou moun k ap soti Ayiti yo, k ap pase pa lòt kote yo, k ap pran avyon, ki ta renmen desann nan vil Cascavel, se konnen ke se la ou konnen ke w ap desann, ou fè biyè pou vil Cascavel, ki se Aeroporto di Cascavel di Guarujá, anndan vil Cascavel. Zanmi m yo, n ap gade devan la, e se bèl dekorasyon, se bèl travay, e yo fè pou kapab swiv aeroporto sa. E se bèl travay, e Cidade de Cascavel ap travay pou l pote bon jan enfòmasyon e bon jan de seri de travay ki fèt anndan vil sa. E se bagay ki vrèman estrawòdinè pou zanmi m yo k ap swiv Eureka Sport. W ap gade dèyè m nan la, w ap wè kote yo make GOL. GOL se yon avyon ki fè gran patou anndan vil Cascavel. E se yon avyon ki gen yon gran espas anndan l ki se GOL. Se pi gwo avyon ki fè pi gwo, ki pote pi plis pasaje. E se yon avyon e anpil moun ta renmen moute, anpil moun ta renmen vwayaje ladan l. GOL. GOL se yon gran avyon, se nan plasman GOL non ye la. Se avyon sa ki se yon avyon blan ki gen yon koulè jòn abriko ki ekri GOL la nan espas avyon sa. Se sa k fè ke nou la pou n kapab fè w wè e nan deplasman kote pou vin fè biyè pou GOL. Sa se plasman pou GOL, ou menm k ap vwayaje nan GOL, ou menm k ap vwayaje nan Azul, e m panse ke nou pral vire pi devan pou wè plasman Azul la pou vin fè biyè. Rete avèk nou kas pou n kapab swiv. Epi nou anfas Azul, yon avyon ki rele Azul. Se avyon sa e anpil moun vwayaje sou li, e konsa tou se yon avyon ki danje. Ou menm k ap vwayaje e nan avyon sa yo, fò w fè pridan. Zanmi m yo, m ta renmen ke tout jan n ap vwayaje, toujou mete Bondye avan e nan tout vwayaj ke n ap fè. E nou konnen avyon se yon bagay ki vrèman frajil, menm si ke ou wè lè w anlè a ou pa wè anyen ki kenbe l, men se yon bagay ki frajil, zanmi m yo. Nou vini pou n fè w wè e GOL se avyon k ap vizite e se yon avyon k ap fè tout viwonn patou anndan e Brezil, kèlkeswa sidad ou prale a, w ap toujou jwenn GOL k ap mennen w sòti nan yon sidad, antre nan yon lòt sidad. W ap vini Cascavel, ou fè biyè nan GOL, ou fè biyè nan Azul, w ap desann nan aeroporto sa. Mezanmi yo, mwen di nou mèsi e dèske nou anfas GOL, kote pou n fè biyè, nou anfas Azul, kote pou nou fè biyè. M panse ke ou wè tout travay sa yo n ap fè anndan an la a, nou pran yon jou espesyal pou nou mache, pou nou kontwole tout sitiyasyon an anndan an la, pou n pote ba ou. Zanmi m yo, respè pou nou k ap sipòte m, mèsi pou fè chanèl la rive pi lwen, sèlman abòne, abòne zanmi m yo pou plis travay. Bon, zanmi m yo, e se la ke nou mete fen avèk videyo sa, e m panse ke w satisfè travay sa Eureka fè a, e se yon gran travay ki pa osi fasil men nou fè l pou nou kapab deplase pou nou vin vizite aeroporto di Cascavel, e nou konnen ke nou kapab travay pou fè bon jan enfòmasyon e pou fè w wè bèl imaj e bèl travay anndan vil Cascavel. Mèsi dèske w ap sipòte Lucas, toujou rete avèk Lucas e pou n kapab rive pi lwen, pou n kapab travay e pou n pote bon jan enfòmasyon, pou n kapab pote bèl videyo pou ou e pou w kapab satisfè. Mèsi a tout fanatik Lucas Prod yo e sa ki pral fanatik Lucas Prod e byenveni sou chanèl Lucas Prod la. Mèsi, a la pwochèn.